sante piblik, kòm ou konnen ke nou gen yon pòs de kontwòl kote n ap fè siveyans epidemyolojik sou fwontyè la. Maten an, lè nou vin travay, depi fwontyè la louvri nou toujou la. Lè nou vin travay, nou konstate ke te gen difikilte pou moun yo te rantre ale nan mache a. Tout moun yo te gwoupe devan baryè dominiken an, yo pa vle kite yo rantre. Se lè nou apwoche, nou tande gen moun rapwoche, gen moun k ap di ke se vaksen yo vle bay Ayisyen yo, etsetera. Donk nou menm kòm reprezantan sante piblik, nou te ale wè kisa bagay la ye. Te gen reprezantan lamèri epi konsila a te la tou. Epi lè nou parèt, efektivman te gen yon sitiyasyon, se ke Dominiken yo ki te pran yon desizyon pou ke yo fè moun yo aspire yon lè ki nan yon ti bagay, bon, se tankou ti bagay salbutamol yo, kòmsi yo te vle fè moun yo aspire l. Se yon lè ki nan yon ti boutèy, daprè sa yo eksplike. Donk, epi Ayisyen yo te opoze, di ke yo p ap pran l, epi yo te di pa la swit yo menm yo p ap kite Ayisyen rantre nan mache a si ke yo pa aksepte aspire l. Ebyen, nou te diskite, nou di non, li pa ka fèt konsa, paske si gon bagay konsa k ap fèt, gen otorite nan tou de peyi yo ta sipoze chita pou diskite, paske pa bliye, pou mache a te ka louvri, te gon pwotokòl sanitè ki te etabli antre de peyi yo, ki te di me sa Repiblik Dominikèn ap gen pou fè, me sa nou menm bò kote pa nou n ap gen pou nou fè. Si gen yon lòt bagay k ap rantre nan pwotokòl la, li pa ka rantre de manyè inilateral, fòk ke se ta va yon bagay ki konsète. E lè sa ki nan ti bokal sa, se kisa li ye menm? Monchè, pou m byen di w, li pa gen yon papye menm pou ki endike w. Li jis make Biosafety Technology. Apre sa, li pa gen okenn papye ki endike men kisa l ye, men ak kisa li konpoze, etsetera. Donk, m te wè ansanm avèk responsab sante nan pwovens Dahabon nan, m te di li anòmal, li totalman anòmal pou ke yon bagay konsa ap fèt, san ke pa genyen yon chita ap tande ki fèt antre otorite yo, epi nou menm, nou kòmanse aji nan sans sa, li pa bon. Apre sa, donk, yo te di yo pral eseye wè kòman yo ka fè yon ansanm de reyinyon pou yo wè kòman sa li menm sitiyasyon sa yo ka palye, paske yo di san sa yo p ap aksepte moun ayisyen rantre ale nan mache a. Men, èske gen anpil Ayisyen k ap di se vaksen kont kowonaviris Dominiken ap ba yo pou tiye yo, si te bon yo pa t ap bay Ayisyen l? Kisa w gen? Non, li pa vaksen. Li pa vaksen ditou paske mwen menm m wè kisa l ye. Donk, m te pale ansanm avèk responsab la. Se kòmsi m ta ka di w se kòmsi Ayisyen ap rantre, se tankou se yon sòt de prevansyon, si Ayisyen an ta va enfekte, ta va kontamine, menm si ke li ta va touse, epi sa ap anpeche ke viris la pwopaje pandan yon ti tan. Se sa yo te yo bay kòm eksplikasyon. Wi, men èske ou menm kòm medsen ou okouran gon tip de medikaman konsa ki egziste atravè lemond? Monchè, mwen menm se premye fwa m wè l. Dayè m di w li pa gen okenn papye ki kapab endike men ki konpozisyon l, men ki sa l gen ladan l. Se pa paske m di se pa yon bagay ki egziste ki bon non, men mwen menm se premye fwa mwen antre an konesans ansanm avèk li, men m di w menm yon papye li pa genyen ki kapab endike men ki sa, men ki konpozisyon l, men ki sa li genyen kòm efè. Si ta va gen pou bay Ayisyen vaksen sou fwontyè a oubyen pou fè Ayisyen respire, aspire yon pwodui, se ki jan demach la ta sipoze ye? Nòmalman, pa bliye genyen otorite sanitè nan peyi a. Se yo menm k ap estime ke sa se yon pwodui, pa egzanp nan ka pwodui y ap fè moun yo aspire a, se yon bagay ke Leta ayisyen, atravè otorite sanitè yo, ta dwe gade pwodui a, men de kisa l konpoze, men kòman l ye, men ki efè l genyen, epi y ap antann ke y ap kapab itilize l nan kad yon aktivite de prevansyon. Menm jan ansanm avèk vaksen. E m panse ke genyen des experts nan sante piblik, si gon vaksen, e y ap gade kisa vaksen an ye, kòman, ki efè, kòmsi, kisa, ki efè segondè, si l gen efè segondè, kisa l ap ofri kòm pwoteksyon, avan ke yo adopte l. Se pa Dominiken k ap just leve yon jou ki di, a, n ap vaksine Ayisyen k ap rantre sou fwontyè la, oubyen n ap ba yo, n ap fè yo respire oubyen aspire yon pwodui. Donk. Kòm ou prezan sou fwontyè a, èske w gen enfòmasyon ki di w ke otorite dominiken yo, yo fè dominiken yo aspire menm pwodui sa? Pandan nou te sou fwontyè la, yo t ap fè yon similasyon e avèk pwodui a. Bon, yo te fè l sou kèk dominiken e se de moun ki nan sante piblik menm ki te la kòm ajan sante piblik pou ki te fè respekte e prensip sa. Sètadi se de ajan sante piblik, yo t ap fè similasyon pou m te kapab wè e sou yo. Donk, Men se pa sou popilasyon dominikèn nan? Non, non, sou, m di w se ajan sante piblik dominiken ki ta pral gen pou fè Ayisyen yo aspire l, se sou yo menm dominiken yo t ap eseye fè similasyon an. Yo te fè similasyon an e ke m te wè l, donk. Si ta va dwe gon swit nan kad dosye sa, ki sa l ta sipoze? Bon, m panse ke se rapidman, paske li kòmanse, se yon sijè ki kòmanse bay pwoblèm, dayè li gentan anvayi tout rezo sosyo yo, di ke se vaksen, etsetera, byen ke mwen menm m di w li pa vaksen. Donk, fòk ta va genyen otorite sante yo ki chita pou wè ansanm avèk otorite sante dominikèn yo pou ke yo diskite sou li pou yo wè ki sa l ye. Kòm direktè depatmantal sante Nòdès la, li menm li gentan kòmanse kontakte responsab sante nan Dayabonn nan pou yo kapab diskite. M kwè ke yo gen yon rankont y ap al fè sou pe la. Paske yo di si se pa sa, p ap genyen Ayisyen k ap rantre al nan mache lòt bò a.